Frè e sè byeneme, medam e mesye, mwen salye nou nan non Jezi. Se emisyon La Voix des Chrétiens ki rantre lakay ou jodi a, e nou avèk yon moun trè espesyal, se yon kretyèn, se yon sèvant de Dye, yon fanm marye, mè de fami, se Doktè Adeline Duvet ke nou genyen aprèmidi an ki pral pale nou de kowonaviris k ap fè anpil ravaj nan mond la. Bonsoir sè Adeline. Bonsoir Pastè Francelet, mwen salye tout moun ki pral gade videyo sa. Merci beaucoup du fait ke ou kite travay ou, aktivite ou pou kapab la avèk nou jodi an, jis pou pote enfòmasyon pou tout byeneme kretyen yo. Se yon plezi Pastè Francelet, sitou nou konnen kowonaviris ki mete mond lan tèt anba, tout moun enkyè avèk kestyon kowonaviris la. Ok, se yon bagay ki fè pale de li, e dèfwa nou konnen gen moun k ap pale de kowonaviris lan, men ki pa vrèman konnen ki sa l ye. Kisa w ka di nou an gwo ke kowonaviris la ye? Kowonaviris lan se yon viris AARN ki, lè w obsève li alèd de yon mikwoskòp, li gen yon fòm kouwòn. Se la non kowona a soti. E se yonn nan viris ki bokou pli sevè. E viris sa a koze dè enfeksyon respiratwa. Li ka soti de yon senp rim e kapab vini a de nemopati sevè e ki ka menm koze lanmò. E se sa k fè deja genyen pli de 5000 moun ki deja mouri e prè de 134 mil moun ki enfekte. E, donk, kowonaviris lan, se pa yon bagay ki yon jwèt ke moun ka. Non, li reyèl. Li reyèl. E ki premye sentom yon moun kapab resanti lòske li atake avèk viris sa? Ok, premye siy e sentom moun nan kapab genyen, se tèt fè mal, fatig, e li kapab genyen tou doulè miskilè. Men de, se pa pou di w kon moun nan gen siy sa yo, ou di se kowonaviris. Nou abitye gen siy sa yo deja, men se pa pou otan se kowona ke nou gen. Men 2 a 3 jou aprè, moun sa kapab genyen fyèv e l kapab genyen pwoblèm pou l respire. La a, fò nou mete nan tèt nou ke moun sa kapab genyen kowona. E fò m pa piga yon moun di, a, jan m renmen mari m, m p ap rele enstans konsène yo pou vin pran l. Non. Depi w fè sa, ou mal aji, se pou w rele enstans konsène yo, konsa ou al fè dè egzamen pou moun nan, pou yo wè èske vrèman moun sa enfekte pa kowonaviris, lè konsa yo kapab mete moun sa an karantèn, lè sa ou pwoteje tèt ou e ou pwoteje anviwònman w. Egzakteman. Donk, gen yon bagay ou di ki vrèman enpòtan, ki ta pouse m poze w yon lòt kesyon, paske gen anpil moun mwen k ap panike depi yo gen grip. Depi yo santi yon ti grip, yon ti tèt fè mal, epi yo panike. Èske se yon rezon vrèman pou moun nan panike dèske li gen grip avèk fyèv? Non. Se pa yon rezon. Paske te toujou gen grip la. Sendwòm gripal la toujou egziste. Ok. Ok, èske, mèsi anpil pou repons sa yo. Men, m gen yon lòt kesyon ke m ta renmen poze w, e m panse anpil zanmi nou yo k ape gade emisyon an, yo pral ta renmen tande sa nan bouch ou tou. Èske gen yon prevansyon kont viris sa? Wi, gen yon prevansyon. Ki sa l ye? E se menm jan avèk tout enfeksyon respiratwa yo, li pa chanje. Ki sa l ye? Se lave men w. Fò lave men w souvan. M p ap di w dwe lave men w 2 fwa pa jou, ni 5 fwa pa jou, depandamman. Ou soti, lè w rantre, se lave men w. Ou pral manje, se lave men w. Konprann? E lave men an gon metòd ladan l. M pa ka di m annik rive anba yon wobinè, brou, 5 segonn m gentan lave men m. Ah m prese, 5 segonn. Fò m pran tan, pou pi piti fò m pran 30 segonn pou m lave men m. E lè w ap lave men w lan se pa annik, ah m pa bezwen savon. Non, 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 non. Si w pa bezwen savon, ou mouye men w, men w pa lave men w. Donk ou ka pote plis mikwòb vin nan kò a toujou. Egzak. Lave men an gon fason pou nou fè l. Nou pa sèlman vini anba wobinè a, ou mouye men w. Non, gon fason pou fè l. M pral montre w ki fason ke nou kapab lave men. Dabò, pou w ouvri wobinè a, senk lan, ou pran yon moso papye, prezan, menm si m te deyò, men m genyen jèm ladan l. M pa ka mete li nan senk lan. Oudimwens si yon moun te deja touche senk lan ki gen jèm nan, m pral pran pou sela pou ouvri kontenè a. Ou tcheke tou pou wè si tanperati a bon pou ou, epi ou jete. Epi m mouye men m. Epi kounye a mwen pran sok lan. Epi fò m lave sa menm. Vwala. M ap lave. Fò m lave antre lè dwa tou. Konsa, m ap fè kontenè an. Kous lan pa dwèt, kounye a m ap fè kous mwen. Ou konnen, yon medam toujou gen kras anba l. Se pa sèlman medam non, li la pou mesye yo tou. Ok. Epi kounye a fò m pase l nan koud mwen tou. Rense a, m pap sèlman ale anba senk lan m fè konsa. M pa rekòmanse. M fè konsa. Kounye a mwen, men mwen se kon. M pran napkin. M pa pra a menm si m lave a, m pa pral fèmen. M pran papye a, m fèmen. Epi m jete papye a, kounye a m pral siye. Ok. Lè m ap siye men m, m pa ka kòmanse kote m pa t lave a. M kòmanse kote m te lave a dabò. Wè. Desann li. Fè menm jan an tou. Rezon, si m fè konsa, pastè Fransley, kote mete nan menm ki pwòp. Ok. Ok. So, paske ou pa ka lave, ou pa ka siye kote ki pa t lave a. Ki pa t lave a. Yon fason ou pa rale jèm Jèm soti kote ki pa pwòp la, al tonbe sou. Ok. Se kòm si ou ta lave men w al siye atè. Egzakteman. Ok. Ok. Donk, m panse ke nou tout wè teknik pou nou lave men. Donk, sa se trè byen. Donk, m panse dezòmè tout moun y ap konnen kòman pou yo lave men yo, sitou mwen menm. M konn lave ti men m pata pata pata, epi m fini, ou konprann. Bon, kounye a la. E fò w pran pi piti 30 segonn. Wi, fò m pran. Pou men w byen lave. Bon, kounye a m pa. Annik vini ploup, ploup, ploup. Ou fini. Donk, mèsi bokou, Doktè Adeline. Pa gen pwoblèm. E mèsi, mèsi pou bèl demonstrasyon sa ke w ba nou. Pa sèlman lave men non, Pastè Fransley. Genyen tou fason lè n ap touse oubyen n ap etènye. Pa egzanp, m pa ka an prezans ou la, m ap oubyen non, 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 oubyen non, non, oubyen m ap etènye non, sa pa fèt. Lè m ap touse oubyen m ap etènye, gon fason pou m fè l. M vini nan koud mwen la, oubyen. La men peche ke viris lan li pwopaje. Pwopaje, ok. Donk, sela ve di ke gen posibilite pou moun ta, moun ki gen pa ta pataje l ak lòt moun, si yo pran de prekosyon, e gen mwayen tou pou moun pa atrape l, so ou menm w ap lave men w, epi toujou prete atansyon si w gen tèt fè mal, ou gen ti lafyèv ki dire plizyè jou, epi lè sa a ou kapab, ou pa ka respire byen, ou prale kay doktè. Men nou wè gon panik isi Ozetazini pa egzanp, se ke moun yo rantre nan store yo, yo pran tout sa k genyen, pa gen dlo, pa gen manje, tout bagay sanse ale, se kòmsi tout moun ap barikade yo anndan kay yo. Men, tout moun pè, se yon pè total, se yon gwo tèt chaje k genyen dan lemond kounye a. Men èske gen yon lueur d'espoir pou viris sa a, pou yo jwenn yon tretman pou li? Wi, Pastè Francais, genyen espwa. Men pa kont, Jiska prezan, poko genyen pyès tretman kont kowonaviris. Sa ke yo fè, yo fè yon tretman senptomatik. Lè m di yon tretman senptomatik, moun ki prezante avèk fyèv, tèt fè mal, doulè miskilè, yo trete sa yo. Men se pa kowonaviris la ke yo trete. Erezman ke chèchè yo, yo p ap dòmi. yo, yon gwoup de chèchè atravè lemond gentan panche sou elabore yon vaksen kont kowonaviris. Men w konnen, esè klinik yo, yo pran tan, yo pa vle soti nenpòt bagay, se sa k fè jiskaprezan vaksen sa a poko disponib. Men daprè yon chèchè nan Institut Pasteur, li fè konnen ke byento, nan kèlke mwa ankò, vaksen sa a l ap disponib. Donk, lè sa se pral yon òf, tout moun ap rale souf paske vrèman sa ap panike anpil moun. Donk, nou ka konprann, fòk yo teste vaksen an pou yo gade ki efè segondè, etsetera, ke yo kapab bay avan ke yo al aplike l totalman sou moun pou yo mete l deyò. Donk, lòt kesyon ke nou ta di nan yon peyi tankou peyi Dayiti, bon, n ap gade isit Ozetazini oubyen an Frans, Itali fèmen lakay li nèt li menm, e gen anpil lòt peyi ki gen anpil, anpil teknoloji, teknoloji medikal ekstrèmeman avanse. Donk, nan yon segonn, yo gentan kapab dekouvri, yo detekte maladi a. Konsa tou, gen kote w tande yo fè 7 jou, pandan 7 jou yo konstwi yon lopital espesyal pou moun ki fè kowonaviris. Men lakay pa nou, kounye a, pa gen kowonaviris, si yon moun gon lafyèv, li ka mouri a lafyèv la, paske l pa jwenn doktè. Le pli souvan doktè nou an grèv, paske yo pa touche podyab. Gon bann lòt bagay ki rive. Men kisa yon moun an Ayiti ka fè kont kowonaviris la, sè Adeline? M pa konn si w gen yon repons kòm, alò, m ap di sè Adeline, se doktè Adeline. Pa gen pwoblèm. M plis abitye avèk sè Adeline. Mwen sè avan doktè a. Ok. Paske m te gentan aksepte Kris kòm sovè pèsonèl mwen byen avan ke m ale nan medsin. Amen. Donk, kisa doktè Adeline, nou, ki prevansyon ke nou kapab, pa prevansyon, kisa moun Ayiti ka fè, m pa konnen, paske. Se toujou, se toujou menm prevansyon yo. Se lave men nou, se lè n ap etènye oubyen n ap touse. Sèlman sa ke m kapab ajoute pou nou menm an Ayiti, se pou nou chèche yon mwayen pou nou bouste sistèm iminitè nou. Sa kapab ede nou. Lè nou leve le maten, pran ti ji zoranj nou, pran vitamin, sa, lè kowonaviris la, Dye mèsi, li poko an Ayiti. Men si l ta rantre, lè sa kò w ap genyen fòs pou l goumen kont li. Kont li. Ok. So, si m byen konprann la, ji sitwon, ji zoranj, bagay sa yo kapab ede w konbat li. Wi. Donk, sa ki anti. Manje fwi. Ok, ok. Legim, sa ap ede w. Wi, ka ede w. Men, nan peyi Dayiti, toujou yon pwoblèm, wi. Fwi a. Paske, pa yo pa plante fwi ankò, bon. E gen yon lòt pwoblèm ki vin poze, paske te gen yon ka ke yo te jwenn an Repiblik Dominikèn, donk nou pa konn kòman sa epapiye lòt bò a. Donk, nou konnen vwazen nou pa twò danse kole avèk nou. Donk, si yo jwenn yon bagay ladan, èske m panse si yo voye yon ti gout, yon ti lòsyè ba nou, kijan nou pral resevwa l kounye a la? Èske w gen yon konsèy pou doktè, pou enfimye, enfimyè an Ayiti, kisa ou ta ka fè? Sèlman sa ke gouvènman an plas la ta sipoze fè, byen ke lòt peyi yo deja kòmanse fè l, se fèmen fwontyè yo. Se sa sèlman pou l ta fè. Men, si kowona sa ta rive an Ayiti, pa gen mwayen ditou pou yo frennen l. Ditou, ditou, ditou. Pou yo frennen kowona. Tout sa moun yo ta fè la, se priye pou yo ta priye pou kowona pa janm ateri sou sòl peyi Dayiti. Ki konsèy Doktè Adeline ka pote pou tout moun an jeneral e dezyèmman, ki konsèy sè Adeline ap gen pou moun anndan legliz yo? Ok, premye konsèy, m ap pati a dezyèm volè a. Ki konsèy sè a genyen? Se priye. Ok. Paske nou konnen, menm si nou wè kantite ravaj ke viris sa deja fè, men nou konnen se sèl Bondye ki kapab mete yon woula nan sa. E kòm doktè, se swiv prekosyon yo. Sa enpòtan. E si yon moun deja enfekte, pa fè egoyis. M konnen m genyen l, m ap pote tèt mwen ale. Oubyen yon manm fanmi mwen genyen l, m pa pral baze sou sa, a se fanmi m, se sè m, se frè m, se pitit mwen. Paske ou konnen depi moun nan deja genyen l, yo pral mete moun sa an karantèn, ou p ap ka wè li. M pa bezwen rantre nan tout sa, esansyèl moun nan genyen l, sa pa vle di ke moun nan ap mouri. Li ka met nan tèt nou depi moun nan pran kowonaviris la, l ap mouri. Non. L ap pi fasil mouri si m kenbe moun sa ki genyen l lan lakay mwen ke si m mennen l ale. Dakò? Esansyèl depi m konnen yon moun genyen l, se fè enstans ki konsène yo jwenn moun sa pou yo kapab ede l. Paske mwen m pa t ka ede l lakay mwen. Se mennen l ale pou yo kapab ede li. Merci beaucoup Doktè Adeline Duvet, se te yon plezi pou nou te akeyi w, resevwa w nan emisyon La voix des chrétiens, kote n ap fè tout moun konnen ke anndan legliz nou gen doktè, nou gen enjenyè, nou gen biznisman, nou gen tout sòt de moun isit nan Orlando. Donk nou di w mèsi anpil du fait ke w te pran tan pou w te chita e pale avèk nou, ke le Seigneur béni w. Bondye beni w tou pastè. Mèsi. Donk nou di tout zanmi nou yo mèsi ki t ape swiv emisyon La voix des chrétiens. Donk n ap di w jan doktè Adeline Duvet sot di l la a, se pou nou pran prekosyon, swiv konsèy doktè yo bay oubyen gouvènman nan peyi kote n ap viv la bay. Men, padesi tout bagay, antanke kretyen, nou dwe konnen espwa nou se nan Bondye l ye. Menm si nou wè van ap vante, tanpèt, loraj ap gwonde, nou pa bezwen pè paske Bondye la. Paske nan Sòm 91, vèsè 10, li di, Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Donk, kèlkeswa maladi ki ta vini an, epidemi ki vini, si Bondye pa bay pouvwa, si Bondye pa bay otorizasyon, donk li p ap frape nou. Donk, premye rekou ke nou dwe genyen se lapriyè. E mwen swete ke nou va pataje mesaj sa nan legliz, pataje l ak tout zanmi, tout frè, tout sè kote nou ye. Ke le Senyè beni nou. Mèsi ankò du fait ke w te la avèk nou. Se te zanmi w, Pastè Franslè Joseph, k ap di w babay, a la pwochèn.